E bonswa, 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 bonswa tout fanatik Wawa Loto yo, mezanmi, kòman nou ye? E maten la, mezanmi, e nou pèdi pou loupin wi la. Mwen jwe avèk 46 64, ok, nou ka wè wi. Mwen te jwe avèk 46 64, men ni. Nèg yo ban mwen 49 94. Donk mwen pèdi pou loupin maten an. Men pa enkyete nou, nou wè e kisa ki te fèt yè swa la. Ebyen, si w ap gade m pou la premyè fwa, zanmi m, si w pako abòne, ebyen, gentan fè sa rapid kounye la pandan m ap pale ansanm avè w la, zanmi m. Abòne yon fason a chak fwa n poste videyo zanmi m pou w kapab retwouve l. Bon, e maten la nèg yo frape m trè fò, nèg yo fè m pèdi pou loupin. Ebyen aswè la e n ap tire revanj la trè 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 klè zanmi m. Pa bliye e ponyèt k ap frape, ok, ponyèt k ap frape la jiskaprezan. Ebyen ann demare ansanm avè m zanmi m. Ok, n ap pral nan Florida nèg yo bay 6 25 e 91 22, epi nan New York nèg yo bay 149 34 epi 71 la. N ap pase rapid rapid epi nan dokiman la zanmi m pou n al wè kisa nou n ap genyen E pou nan djako nou la pou tiraj sware la ki se madi, madi 8 avril 2025. Donk ann derape zanmi m. Ok, e nou genyen 25 52 la zanmi m, sitiye kò l nan zòn sa la. Ok, men 25 52 la zanmi m, de 25 52 genyen 86 e 68, genyen 38 83, e answit genyen 24 42. Sa se 25 52 ki vin ansanm avè l. E gen 91 19 tou ki fè koze yè swa tou. Eskize m, li fè koze maten an la tou, ni yè swa ni maten an la. Ebyen li genyen 65 se 65 56 kòm boul li kite. Li kite 77 kòm boul pè. E answit li kite 39 93 ebyen kòm e yon lòt grenn boul ankò e ke l kite. 22 tou ki fè koze, ok. 22 fè koze la, e dè 22 zanmi m. Nou jwenn e 18, ok, dè 22 la nou jwenn 18, nou jwenn 78, e answit nou jwenn 84. Bon se byen domaj 22 soti maten an la zanmi m nou pa fè l nan 22 pase tout yè n ap jwe avèk 22 tout yè n ap jwe avèk 22 ok e oh non yè nou te yè swa nou gen nan 22 men maten an yo reban nou l ankò ok e nou pa ko janm konnen jiska prezan la nèg ap fè koken kanmenm wi mesye antouka ann pati de 49 la la zanmi m men 49 sitiye kò l nan zòn sa la ok de 49 la zanmi m e genyen 40 04 genyen 36 e answit genyen 20 02. M panse ke nou wè byen zanmi m. Ok, genyen 34 49, eskize m 34 43 ki fè e dezyèm lo la la fanmi. E dè 34 43 genyen menm 78 la, genyen 17 e answit, ok, genyen 17 e answit li kite 11 kòm boul pè. Aswè a la zanmi m, e boul pè yo la yo move wi. Ok, e answit e, men yes se 17 71 se konsa wi. M te gentan fin bay ni 34, oh, men 34 li toujou avèk tout 17 la la, 17 71 la la, e 78 epi 11 ki ta sipoze fè koze la. E maten la nan New Jersey la la, 11, 78 dezyèm lo, m si 11 twazyèm lo la e maten la nan New Jersey. Èske nou wè kòman bòlèt la pati la? Ebyen, ann derape la la fanmi pou n al fè koze la. Bon, dabitid nou konnen mwen menm, e fòk nou trase ti kare yo, ok? Fòk nou trase ti kare yo. E mèsi a chak grenn moun ki te pran san yo, ki te pran tan yo. Ebyen maten ki te fè m kado yon grenn like. Mezanmi, silvouplè ankò yon fwa. Ok, videyo a li bon pou ou konsome l, ou jwenn boul yo, ou jwe boul yo, ou frape ansanm avè nou, ebyen ou genyen ou fè ti kòb ou. Ebyen, esansyèl la zanmi m, si yon grenn like ou ka mete fè n kado l, ebyen jis fè n kado l. M panse ke l ap fè m byen anpil anpil. Ok, e mezanmi, videyo a mesye, videyo a li bon pou nou. Nou gade videyo a mezanmi, nou jwenn ti boul nou, nòmal, nou fè ti kòb nou. Ebyen, kisa ki enterese mwen menm? Like la zanmi m. Pandan ke wap gad video a la, voye je w anba imaj la la zanmi m. Voye je w pandan map ekri a la anba imaj la la, wap wè ti logo a ki fèt tou de won, ki gen koulè e wouj, jòn epi vè la, Wawa Loto a tou ekri ladann zanmi m. Ebyen gade anba ti wonn sa egzakteman wap wè ti pous la. Ebyen peze dwèt ou sou li pou n mete like nan video a. Sèl grenn sèvis ou te ka rann mwen la la fanmi. Ok, e ann ale. Ok, m panse ke tout bagay fini la. Ebyen ann derape la zanmi m pou sware a la. Bon, mwen menm premye grenn boul la mwen menm mwen wè nan zye m la pou sware a la zanmi m. San tade, m ap derape avèk yon grenn boul tankou 13 31. Ok, e aswè la zanmi m, e pa bliye, depi avan yè, e se avan yè swa, se 2 lo sa n ap plede bay wi. Depi avan yè swa, 2 lo n ap plede bay sèlman. Ok, aswè la m pa konn sa k fè nou pa ka frape nèg yo la nan maryaj dirèk, nan nou pral eseye. Ok, 13 kòm premye grenn boul la nou pral depatche la la fanmi. Dezyèm grenn boul nou pral manyen la. Ebyen mwen menm m ap manyen yon grenn boul e tankou 51 15, ok, 51 15 la la fanmi, kòm dezyèm grenn boul la. Ok, m panse ke nou ka wè. Ok, 51 15 la zanmi m kòm e dezyèm grenn boul la nou pral manyen la pou sware a la, nou pral met nan fich nou la. Twazyèm grenn boul la nou pral derasine la la fanmi. Mwen menm m ap pati avèk grenn boul sa. Ok, grenn boul sa mwen renmen l anpil anpil pou tiraj sware a la, 73 37. E aswè a la zanmi m, e m pa tèlman fokis sou dokiman an non. Ok, m pa tèlman fokis sou dokiman, men mwen fokis sou ponyèt mwen prèske aswè a la zanmi m. Ok, e paske aswè a la ka gen anpil posibilite la pou nou fè anpil koze la. Bon, Katriyèm grenn boul la la fanmi. M ap pati avèk yon grenn boul tankou e ban m jwe avèk 54 45. Ok. Ha, boul sa yo m sot dèyè yo lwen, m sot dèyè yo lwen. 54 45 kòm katriyèm grenn boul la mezanmi. Ok. E ban m bay kòm senkyèm grenn boul pou nou fini. Mwen menm, m ap jwe avèk yon grenn boul ankò tankou 28 82. Ok, 28 82 la zanmi m, kòm senkyèm grenn boul la. Nou pral depatcha pou sware a la, la fanmi. Bon, m panse ke nou wè tout bagay aklè la. Bon, kisa nou rete la pou n fè la zanmi m? Nou rete pou n ba w mayaj yo. Avan ke n ba w mayaj yo, tande byen. Ou menm ki ta vle jwe 2 grenn boul ansanm avè nou, tande, tande byen, nou menm, ou menm ki ta vle jwe 2 grenn boul oubyen 3 grenn boul ansanm avè nou, ebyen nan VIP a, se ekri m pa WhatsApp zanmi m, e tande nimewo a byen, ok, rale plim ou zanmi m, rale kaye w, e mete nimewo a sou telefòn ou, e plis, mete +509 44 49 71 41. Ok, m panse nou tande byen wi, +509 44 49 71 41. Nenpòt kote ke ou ye a zanmi m, nenpòt kote ke ou ye a, mwen pa limite, nenpòt kote ke ou ye a, depi ou gen aksè pou w jwe, ebyen, ekri m sou nimewo sa la zanmi m, epi w ap fè koze ansanm avè nou, ok. Nimewo a se +509 44 49 71 41. Ann kontinye pou mayaj yo la, la fanmi. Ok. Kòm premye grenn mayaj la nou pral manyen la, e mwen menm, m ap frape, e m ap frape, e Paske aswè la m kwè. N ap genyen wi, m di nou sa. N ap genyen trè trè klè. Ou wè m tou ban nou garanti depi aswè a la, n ap genyen. Ok, nou genyen 13, n ap frape ansanm avèk 28 82 la, la fanmi. Ok, 13 ansanm avèk 28 82. Vwala. Sa se premye grenn mayaj lan pou tiraj sware a la. Ok. Ok, 13 28 82. Ok, sa se premye grenn maryaj. Dezyèm grenn maryaj nou pral manyen. Nou genyen 73 37, ok. 73 37, n ap frape ansanm avèk 51 15. Ok, 73 37, 51 15. Pa bliye, yè aprèmidi, menm jan yè lè konsa, mwen te di nou pataje videyo a, si nou te vle zanmi nou, fanmi nou genyen, nenpòt kote ke yo ye a, voye videyo a ba yo, di yo vin jwe avè Waloto, E aswè a pou yo te vin fè koze. Ebyen, yè swa nou wè sa ki te pase. Nou te kraze yo nan 2 lo yè swa nan Florida. Ebyen, aswè a la zanmi m, m wè m gentan ban nou garanti ankò, n ap frape èvè jan. Pataje videyo sa zanmi m, bay zanmi w nenpòt kote ke l ye a, nenpòt kote ke l ye a zanmi m, nenpòt kote a. Depi l gen aksè pou l jwe Georgia, Florida, New York zanmi m, ebyen voye videyo sa ba li, ebyen di l vin jwe avèk Wawa Loto pou tiraj sware a la, ebyen pou l fè koze. Ebyen si l ta vle genyen aswè a la, di l vin jwe avèk Wawa Loto. Voye videyo sa ba li, men mwen pa responsab si nou pa genyen, si nou pa fè zanmi nou genyen, si nou pa fè fanmi nou genyen pou tiraj sware a la. Twazyèm grenn mayaj nou pral mete aksan sou li la. Nou genyen e 54 45 n ap pran, ok. E 54 45 ansanm avèk e 28 82. Ok, 54 45 28 82. Sa se twazyèm grenn maryaj pou sware a la. Mezanmi, tande byen. Yon dènye fwa, yon dènye fwa m ap bay nimewo VIP a zanmi m. Yon dènye fwa. Tande byen. Pran san w pran nimewo a zanmi m. Mete +509, +509 44 49 71 41. Ok, +509 44 49 71 41. Ekri m, depi nou ekri m pa WhatsApp n ap jwenn mwen, depi nou rele m dirèk n ap jwenn mwen zanmi m. Ok, vin jwe 2 grenn boul, vin jwe 3 grenn boul nan gwoup VIP a, ansanm avèk Wawa Loto. Ok, e kòm tèt loto la, la fanmi, e nou pral frape pou sware a la. Mwen menm m ap pran tèt loto a an 5, byen rapid zanmi m. Ok, m pran tèt loto a la an 5. Pa gen asòti de la. Mezanmi, gon grenn boul la. Gon grenn boul la, mesye, yon grenn boul ki move, move, m pa pote l. E, ban m mete l akote pou nou. E ban m fin bay boul pè a. Paske aswè la, pa gen 2 boul pè. Non, pa gen 3 boul pè la, zanmi m. E, nou gen 77, ok. Rapid, rapid, nou pase pou 77. E answit, nou gen 11. Men, e, ya, se 2 grenn boul pè sa yo. 2 grenn boul pè sa yo, 77 epi 11. Ki 2 grenn boul pè ke m pi damou pou tiraj sware a la. Apre sa, grenn boul la, mwen di nou ki move anpil la, m ap mete l, nou kapab kouri l nan fich nou tou. Ok, ki grenn boul li ye? Nou genyen, e, 24 42. Ok, se yon boul ki trè trè pwisan pou tiraj sware a la tou. 24 42 zanmi m, depi gen posibilite ou wè ou ka kore l, enben kore l. Se yon bèl boul li ye pou tiraj sware a la. 24 42. Donk, m panse ke nou wè byen. Bon, se la tablo a li prezante zanmi. Babay tout moun, ale enjoy nou. Se DG pa nou, Wawa Loto.